W ap sèvi avèk yon dokiman ki pa valab. W ap eseye di se rezidan ou ye ou pa rezidan, se yon sitwayen ou ye, vini nan biwo a, ann nou al pale avèk sipèvizè. Bon, se yon vyolasyon lalwa. Se yon vyolasyon lalwa. Men gon lòt bagay ki ka rive. Men èske, e nan ka kote ke lè m pral fè m citizen, yon moun pral fè l citizen, yo mande l èske l ka chanje, si l ta renmen chanje non l. E si l chanje non li, ou konprann? Sa vle di ke peyi Etazini, gouvènman ameriken rekonèt li kòm nouvo non an ke l bay la. Tout, sa vle di ke kounye a la, men li te gen yon ansyen non. Wi. Tout tranzaksyon l te fè, li te fè l sou ansyen non yo. Wi. Èske w konn, èske kounye a, men ansyen paspò li, paspò ayisyen, se tout bagay nan ansyen non. Ansyen non. Kounye a la, èske moun sa ka toujou vwayaje avèk ansyen non an? Ok. Itilize paspò. Wi, ok. Lè l sòti, sa se selon lalwa kote li ale. Ok? Mwen ta sipoze ke okenn peyi du mond vle ke yon moun sèvi avèk 2, 3, 4 non. Ok? Paske men yon bagay. Rezon lè ou vin citizen ou ka chanje non, se paske ou ale devan yon jij. Jij yo genyen pouvwa, se pa sèlman jij sa li gen pouvwa pou chanje non. Si ou ta renmen chanje non ou demen, ou deja citizen. Ok? Si ou ta renmen chanje non ou demen, ou ale nan kòt probat, nan majistra, ou peye 300 dola, jij ap mande w poukisa ou vle chanje non, se yon kriminèl ou ye, w ap eseye evite kòb ou dwe, pou ki rezon ou vle chanje non, si ou bay bon rezon, l ap chanje non. Ki vle di, chak ane ou ka ale ou chanje non. Jodi a se Michel, demen se François, apre sa se Jean Robert. Ok? Ou gen dwa fè sa. Ok? Men, gouvènman ameriken, mwen sipoze ke tout gouvènman t ap egal, yo pa vle pou moun mache sèvi avèk plizyè non an menm tan. Ok? Lè ou te Michel, tout dokiman te sipoze di Michel. Lè ou chanje François, ou sipoze kite Michel, pran François. Lè ou kite François pou Jean Robert, ou sipoze kite François. Oubyen y ap di se yon espyon ou ye, se yon kriminèl ou ye, se yon teworis ou ye, se yon bagay konsa. Ou konprann? Ou gen yon sèl non legal. Ok? Kounye a, peyi Dayiti kapab di, ok, isit, se Michel, Ozetazini, se Michael. Ok? Paske lè ou te vin citizen, ou te chanje non. Oubyen si ou te chanje non sou lòt fason, nan court probate, pa egzanp, isit nan majistra. Alright? Men mwen pa konnen lalwa Dayiti, men si mwen menm te prezidan yon peyi, mwen ta renmen konnen ki non moun nan genyen kounye a e ki non li te genyen avan. Paske mwen menm bezwen pwoteje sekirite peyi pa m, m bezwen konnen kilès k ap rantre, kilès k ap sòti. Ou konprann sa m di w la? Ok? Kounye a, petèt peyi Dayiti ap di, non, menm si ou Michael Ozetazini, ou kontinye Michel isit. Men, mwen sipoze ke yo ta renmen konnen ke ou Michael Ozetazini. Ou konprann sa m di w la? E m konnen isit Ozetazini, si ou kontinye sèvi avèk Michel, y ap di, w ap sèvi avèk yon fo non. Ok? Sa se yon krim. Ok? Èske ou renmen prizon piti oubyen prizon gwo? Men èske si ou ta mete tankou, ou ta mete Jean Robert, aka. Ah, aka, se yon lòt bagay. Aka Emmanuel. Ok, aka se yon lòt bagay. Alò, ou kapab presize sa aka vle di pou telespektatè yo? Aka an anglè. A K A. Also known as. Oubyen, mwen t ap tradui sa, oubyen osi koni tankou. Wi, wi, ok, ok, yeah. Ok? Ki vle di ke Ainsi connu. Ainsi connu. Ainsi connu. Pa egzanp, ant panyòl yo, yo toujou, yo tout rele m Philippe, men non legalman se pa Philippe. Ok? Lè m fè piblisite nan jounal, lè m fè piblisite nan paj jòn yo. Ok? Si mwen vle sèvi avèk Philippe, oh, Felipe, padon. Felipe. Si, yo rele m Felipe, ok? Si m bezwen, si m vle sèvi avèk Felipe, paske tout moun konnen m anba non Felipe, mwen bezwen mete Philippe, ainsi connu tankou Felipe Burns. Philippe, aka Felipe Burns. Aka, ou ka mete sa ou vle. Ok? Pa egzanp, ki jan rele gwo chantè an Ayiti? Ban m non de twa ladan yo. Se pa non sa yo ki yo fèt ladan. Ban m yon non. Ki non m te ka ba w la? Ok, ann nou di gen yon moun ki rele Gwo Mango. Ok? Li renmen pou tout moun rele l Gwo Mango. Tout moun konnen l tankou Gwo Mango. Men si w gade extrait d'archives ak nesans, li pa di Gwo Mango. Gwo Mango, wi. Kounye a, li menm, se Jean Robert, ainsi connu, aka, ainsi connu, Gwo Mango, Charlestin. Ok? Aka, Men aka ainsi connu an, non ainsi connu an, li pa ka mete l, li pa yon dokiman legal. Non, non sa, li pa yon non legal. Ok, gen de twa ti eksepsyon nan sa. Men gade, nan polis, anpil kriminèl, yo gen anpil non jwèt. Wi. Ok? Menm sa ki rele Ti Kokoye, li gen yon lòt non ki rele Soulye Nwa, li gen yon lòt non ki, ok? Li gen plizyè non. Police report, oubyen dosye nan polis, l ap di, ok, Jean Robert Charlestin, ainsi connu, souliers noirs, ok, chemise blanche, ok, tèt cho, ou tout non jwèt li. Ou konprann? Aka, se sa ou vle, men non legal, se non legal. Wi. Alò, yon dènyè kesyon, avoka Philippe Burns, avan nou kite w ale. E si toutfwa, tankou, ki pwosedi ki genyen menm, si toutfwa, yon moun ta vle mande imigrasyon, tankou, si gon sispisyon sou yon moun, yo doute de citizenship li, y ap mande èske moun sa a sitwayen ameriken oubyen èske li pa sitwayen ameriken, ki pwosedi legal ki genyen pou yon moun ta kapab ankete, envestige pou konnen efektivman èske moun sa a sitwayen oubyen si li pa sitwayen? Bagay senp. Bagay senp. Si mwen menm m bezwen montre ke m sitwayen oubyen m bezwen montre ke m pa sitwayen, m ka siyen yon papye ki di mwen otorize imigrasyon ba w kopi dosye m. Ok? Li rele an angle Freedom of Information Act. Sa vle di lwa de libète aksè enfòmasyon. Sa se yon lwa ki trè bèl, trè demokratik. Sa se yon lwa ki di, depi yon gouvènman genyen yon papye, gouvènman vil, gouvènman leta, gouvènman federal, depi gouvènman gen yon papye, ou gen dwa mande l, yo oblije ba w kopi papye. Avèk sèten eksepsyon. Pa egzanp, si se yon envazyon de privasite, wi. Privasite, si se enfòmasyon sou yon bagay kriminèl, si se sekirite nasyonal, etsetera. Men 99 pousan nan papye, kenpòt gouvènman genyen, ou mèt di, ban m kopi sa, yo oblije ba ou li. Sa vle di ke avoka Philippe Burns, sa se nan ka si mwen menm ki pèsòn konsène a, mwen mande l. E si se ou menm k ap mennen envestigasyon sou mwen? Ok. E mwen menm m pa vle ba w papye a. Kisa k pase la? Ok, trè byen. All right. An nou di, mwen bezwen konnen si se citizen, si ou pa citizen dèzetazini. Ok? Kounye a, si mwen menm mwen mande dokiman sa yo de gouvènman ameriken, yo p ap ban m yo paske se yon envazyon de privasite. Wi. Ok? Fòk ou menm, ou siyen yon papye pou mwen, ki, ke kounye a m voye nan gouvènman ameriken ki di li otorize m. Pa egzanp, mwen se avoka. Mwen gen anpil kliyan, yo te fè yon ka nan imigrasyon, sa gen 5 an, 10 an, 20 an de sela, yo te gen depòtasyon, yo te aplike pou sitwayènte, yo te fè papye pou premye madam, kounye a yo vle fè papye sou dezyèm madam. Mwen di, avan nou fè yon bagay, an nou chèche kopi dosye ou nan imigrasyon. Kounye a, kliyan mwen, li siyen yon papye ki di, Philippe se avoka, ou mèt di l sa, ou mèt fè sa l vle. Kounye a mwen mande yo, ban m yon kopi dosye, kounye a m gen dosye. Ok? Si mwen menm, mwen bezwen konnen si se citizen, si ou pa citizen, fòk mwen genyen, ok, ban m yon ti moman pou panse, ok, men premye repons se, fòk ou ban m, pou m fè l nan fason chèche dosye, fòk mwen genyen pèmisyon pa w. Men pandan n ap pale, mwen panse ke genyen yon lòt fason pou fè l. Tout achiv court, prèske tout achiv court, tout dosye nan court, tout ka nan court. Ka de jistis yo. Court federal, court leta, court majistra, yo piblik. Si de moun divòse, ou ka ale nan court, ou ka mande gade dosye. Ou ka mande kopi dosye, avèk sèten eksepsyon. Ok, si gen bagay pou pwoteje timoun, si yon bagay ki serye, etsetera. Kounye a, lè yon moun prete sèman, sa se enfòmasyon piblik. Si mwen te bezwen envestige si ou menm se yon citizen oubyen non, Mwen sipoze ke mwen ta kapab kontakte chak kòt federal nan tout peyi Etazini. Mwen kwè ke genyen 150, konsa, konsa. Mwen jis voye 150 lèt. Mwen di, èske ou gen yon dosye sou tèl moun? Mwen sipoze ke se konsa ou te kapab jwenn. Mwen pa absoliman si, m poko janm fè sa, men pandan m ap pa. Men youn nan pwoblèm, youn nan pwoblèm ki ka genyen tou, si toutfwa moun nan chanje non l, si toutfwa moun nan chanje non l, Non, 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 fè yon ti tann. Mwen ta sipoze ke dosye nan kòt ap anba tout non e ke non ka ap, jijman ap di, ok, jijman ap di, jodi a, Michel Jean Robert te vini devan kòt, nou te fè l sitwayen e nan menm tan nou te fè yon òd pou chanje non Michel Jean Robert a Michael John Robert. Kounye a mwen ta sipoze, si ou mande nan tout kòt yo, èske yo gen yon ka anba non Michel Jean Robert, mwen ta sipoze ke ta genyen. Kounye a, ankò, m poko janm fè sa. Men pandan n ap pale, m jis panse, ok, petèt sa se yon posibilite. Ok? Alò, m panse ke telespektatè yo, tout pwen yo nou te abòde, paske se yon sijè ki daktyalite, e m kwè ke avoka Philippe Burns, li menm ki sanse espesyalize l nan zafè imigrasyon, m kwè ke l te reponn a tout kesyon ki t ap brase bil tout telespektatè yo. Alò nou pa konnen e si avoka Philippe Burns gon lòt ti pawòl li ta vle ajoute sou kesyon citizenship e ke nou t abòde a. Ok. Wi, m gen yon bagay pou ajoute. Genyen yon bagay mwen wè tout tan, tout tan, tout tan. Se yon timoun, li vini, li gen rezidans li. Kounye li rive nan laj 13 an, 15 an, 17 an, 19 an, li tonbe nan pwoblèm legal. Kounye a, si pwoblèm legal sifizaman grav, imigrasyon ap pran rezidans nan men l, ap depòte l. Kounye a, sivouple, sivouple, si w genyen yon timoun ki rezidan, fè l jwenn sitwayènte pi vit posib. Konsa, si li tonbe nan pwoblèm, yo pa kapab depòte l. Kounye a, mwen di, gen youn nan fason pou fè timoun jwenn sitwayènte, se si de paran yo gen rezidans, youn ladan yo li aplike pou sitwayènte avan timoun rive nan la, oubyen si moun aplike e li prete sèman avan timoun rive nan laj 18 an, otomatikman li sitwayen. M gen twòp moun, tout fanmi jwenn sitwayènte, jwenn rezidans lè timoun te gen 5 an. Kounye yo pa janm aplike pou sitwayènte, timoun se toujou yon rezidan, li gen de twa zanmi ki fè yon gwo betiz, yon gwo krim, polis di, ah, li te ladan, yo arete l pou gwo krim, kounye imigrasyon, yo depòte timoun sa. Si w gen timoun, fòk ou chèche yon fason pou fè l jwenn sitwayènte. Pou pwoteje timoun nan. Pou pwoteje l. Pou pwoteje tout fanmi. Ou bezwen pou timoun depòte, kijan w ap santi w? Alò, n ap kite l la, avoka Philippe Burns, nou konnen w toujou la, alò pa neglije, toujou kontakte avoka Philippe Burns pou aksidan machin, e aksidan travay, imigrasyon. M pa konnen si m di tout bagay yo, si gen lòt ou ka ajoute pou mwen. Mwen konn fè divòs entènasyonal tou. Si madanm ou, mari ou se nan lòt peyi, m ka fè divòs isit. Bon, alò mezanmi, n ap pran ti pòz nou di avoka Philippe Burns mèsi ki te pase anba tonèl la e pou l eklèsi pwen sa yo pou nou menm. Alò, toujou pa neglije, toujou gade HTN, 8 è 30, 9 è 30, e toujou, toujou gon kesyon ou ta renmen poze avoka Philippe Burns, gade kwen konsèy legal, pran plim avèk kaye, e m kwè ke w ap rele avoka e l ap ba ou repons lan. Alò, n ap pran ti poz e n ap tounen.